Sa valoure, sa valoure tout konpatriyòt mwen yo, kouman nou ye, ki m espere nou anfòm. Yon gwo kout ayibobo pou tout fanatik, fanatik abòne mwen yo. Jodi a la, nou kay Anperè Jòj ankò yon fwa. Paske mwen menm, fanatik mwen yo, lè m di nou, m ap travay pou nou, m ap travay pou nou serye. Bòkò Jòj, s on bòkò ki pa fasil. Nan ki sans li pa fasil? Paske ou antre lakay la avèk onè, w ap soti avèk respè. Men depi w antre an granmoun, ou vle moute sou Bòkò Jòj, w ap tonbe. E jodi a la nou kay Bòkò Jòj, nou vin pale ansanm avèk Bòkò Jòj, nou vin fè dè konesans ansanm avèk bòkò a. E Bòkò Jòj, epi fanatik yo ap gade w la, e y ap tann ou tou Bòkò Jòj. Ou menm, prezante w ansanm avèk fanatik yo ankò yon fwa, paske yon sèl videyo pa ka fè fanatik yo fini pale ansanm avè w, e prezante ansanm avèk fanatik yo epi pou nou konn sa k ap pase. Bon, tout peyi a m kwè yo konn Bòkò Jòj. Ok. Mond la tou. Paske Kameraman avanse pli pre. Yon nèg k ap travay lontan nan mistik. Depi a 6 an daj, yo kòmanse ap travay depi nan 10 an ongan. Sa vle di? Lè ou di 10 an ongan, e pa 10 an ongan non. E pa, ok. A 10 an daj, li t ap travay, l ap bay sèvis, l ap fè tretman. Ok. M kwè ke gen anpil moun tou ki tande de Jòj, men jodi a gade imaj la. Ok. E sa vle di ou di m konsa, depi a 6 an, pa vre? E lwa reklame w. A 10 an, w ap mare maji, sa vle di? N ap manyen moun. Sa vle di yon nèg ki gen madanm li ki ale la, depi a 10 an, li vin jwenn ou w ap mare l. Yon fanm tou ki gen nèg la ale, ou vini, kout kòd. Kout kòd. Enben, mezanmi jan nou tande a la, se Bòkò Jòj, s on gwo bout bòkò e nou anndan Latibonit. Ou menm ki ap gade Bòkò Jòj, ou gen devwa pou pataje video a, pou abòne, pou like, pou kòmante. Se grenn kòmantè pa w la, se grenn abòne pa w la ki pral fè m travay plis pou nou. Ok? Se grenn kòmantè pa w la, se grenn abòne pa w la ki pral fè mwen pale avèk Bòkò Jòj toutan pou nou. Bòkò Jòj, e kesyon nou gen pou nou pou jodi a, premye kesyon n ap touche pou jodi a, e bitasyon an, mwen ta vle konprann kisa ki yon bitasyon, pou moun yo konprann kisa ki yon bitasyon. Paske gen moun ki ap di yo pa gen bitasyon. Ramne moun yo pou fè moun yo konprann kisa ki yon bitasyon. E pa gen moun ki pa gen bitasyon. Ok. Tout moun nèt gen yon bitasyon, paske si w fèt ou nèg Senmak, m kwè ke gen nèg ki fèt Charèt, gen nèg ki fèt Bannik. Grann ou fèt yon kote ki diferan. Ayibobo. Lè w soti nan grann ou, noyo a, ou pran bitasyon nan. Ayibobo. Si se nèg Senmak, ou pral nan bitasyon Senmak. Ou pa ka pa nan yon lakou ki gen yon resous. Ok. Paske se sa k pase, bitasyon, moun yo pèdi bitasyon kounye a. Yo pèdi bitasyon. Sa vle di yo pa konn kote yo soti. Majorite moun yo fou. Ayibobo. Paske ou pa ka sèvi lwa, ou pa gen bitasyon. Vwala. Si w sèvi lwa, fò gen bitasyon. Paske lwa pa ka vin reklame w san bitasyon. Non, lwa pa fèt nan bèl kay, lwa fèt nan pye bwa, mapou yo, sou do yo. Ok. Sa vle di. Manman w te gon kote, grann ou te gon kote, li te gon gad. Ok, sa vle di gen moun ki konnen w ap sèvi lwa, se yon bèl kay pou fè pou mete lwa, se yon bèl chanm kay oubyen yon bèl peristil pou fè pou mete lwa. Sa vle di, jan w di m nan la, mesye Jòj, lwa se nan pye bwa, nan pye mapou, e nan sous dlo yo tou. Ok, ok, ok. Ebyen mesye Jòj. Se pa kay lwa yo ye. Yo fè yon kote, sa vle di lwa ap travay pou kapab jwenn kote pou resevwa kliyan. Sa vle di, la, se pa kay lwa li ye. Non. Ayibobo. Kay lwa, se yon wòch. Mezanmi, ban m fè yon ti kanpe. Wè sa mesye Jòj ap di a la, se yon gwo bagay. Sa vle di la, li fè la pou l resevwa kliyan. Men l pa fè la pou lwa. Pou lwa. Sa vle di, li vle di w konsa, si ke li pral mare regleman, li pral ramne lwa l, w ap wè mesye Jòj nan yon pye bwa, oubyen nan yon pye mapou, oubyen nan yon sous dlo. Pa vre? Wi. Ok. Mesye Jòj, kounya la ou dekòtike kòman moun gen bitasyon. Kounya la, kòman ou kapab al nan bitasyon pou pran lwa nan bitasyon? Ok. Ou pase pa yon demann avan. Pa yon demann. Lè w sot nan demann nan, ou mande gras, ou antre nan bitasyon. Ok. Antre nan bitasyon pa yon bagay ki fasil. Ok, ok. E se yon bagay ki trè senp li ye. Ok. Lè w ap antre nan bitasyon an, fò w antre avèk yon demann ke w fè. Epi w rive nan bitasyon an, ou al pale bitasyon an, ou jwenn mèt bitasyon an, ou jwenn yon ansyen nan bitasyon an tou. Ok. Epi se la pou jete kafe. Se la pou jete dlo. Ok. Antre nan bitasyon, ou pa ka annik prat nan bitasyon pou dlo a jete kleren konsa. Vwala. Pase gen de bitasyon e ou pa konnen, w ap kouri al jete kafe, ou ka mouri. Ou ka mouri, paske gen moun yo tou fè timoun yo tou. Yo fè timoun yo tou, w ap wè yon pakèt moun Ozetazini gen pwoblèm. Gen moun ki gen pwoblèm nan peyi a, gen pwoblèm bitasyon. Yo gen pwoblèm noyo. Noyo. Sa vle di ke yo pa konn kote yo sòti. Konn kote yo sòti. Yo te konn pye mapou nan lakwè, yo koupe l. Yo koupe l. Yo te konn pye gaya ki gen yon lwa brav ladan l, yo koupe l. Kòman fè ke ou wè timoun nan, yo di, gen moun ki bwè kleren, se pa pou di sa non. Li gen pwoblèm abitasyon. Abitasyon. Menm yon moun tou ki fimen sigarèt, sa vle di l kapab gen pwoblèm avèk bitasyon. Li gen pwoblèm abitasyon. Ok, ok. Gen moun ki varye nan tèt li. Ki varye. Li gen pwoblèm abitasyon. Ok, ok. Sa vle di la, mesye Jòj. Anpil oungan pa ede moun yo tou abitasyon. Ok. Paske ou mèt tande w ap fè gwo maji, w ap fè tretman. Fò w ka tcheke bitasyon moun nan dabò. Ok. Si bitasyon pa bay pasaj, ou pa kapab. Ou pa ka trete moun nan. Non, ou menm ki oungan. Mezanmi, ou tande sa, mesye Jòj? Pa okipe okenn oungan t ap pale ki di w ki ka fè yon bagay san bitasyon. San bitasyon moun nan. Paske kòman lè m fè m pran balèn nan, m mande w ki bitasyon, m mande w pa pran. Ok. Mezanmi, wè jan mesye Jòj ap pale la, ougan Jòj l ap pale la, fò nou konprann byen sa l ap di nou an. Paske li di w konsa, san bitasyon l pa ka trete yon maladi, se manti. Yon bòkò ap fè si l di w konsa, li pral trete yon moun san bitasyon. Mwen menm, mwen menm wi, mesye Jòj kapab papa m, sa mesye Jòj di a mwen konprann li. Anben mesye Jòj, la tou, e nou si m poze yon ti kesyon sa pa pwoblèm nou paske yo konnen se yon emisyon n ap fè. E tou sa la nou wè ki fouye anfas nou an la, tou sa ki fouye anfas nou. Sa vle di se yon moun ou trete la avèk bitasyon l. Tou sa se yon tou ki fèt nan bitasyon. Ok. E tou makaya e tou tretman tou. Ok. E tou lavi a tou. Ok. Se yon tou ki bay lavi. Ok. Nou menm nou la pou nou bay lavi, nou pa la pou nou detwi. Vwala. Nou la pou nou resevwa moun ki malad yo. Moun ki gen pwoblèm nan bitasyon, moun ki dwe, ki pa ka peye kay. Ki pa ka peye kay. Moun ki gen pwoblèm, epi nou la pou nou ede yo. Nou la pou nou ede yo. Men se si se konsa tou mesye Jòj, ou pa ka di m sa non mesye. W ap fè m fache avè w wi. Si yon moun jwenn mwen nan lari al fout mwen yon kalòt la, sa vle di m pa ka vin jwenn ou la, m di fò kalòt sa, fò men sa pou mwen anba tè? Mwen di w ke nou bay lavi e nou detwi lavi tou. Aah! Ayibobo! Mezanmi, fò nou ri tou mezanmi. Bòkò a gon bò cho. On bò frèt. Li gon bò frèt. E bòkò a plis frèt ke l cho. Plis frèt ke l cho. Ke l cho. E bòkò Jòj, m pral poze w yon kesyon la, e m konnen w ap reponn mwen. Èske nan lakou a la tou bòkò Jòj, ou sèvi chan, ou gen chanpwèl nan lakou a la? Bon, m kwè nan Senmak se mwen ki mèt chanpwèl. Manman! Non! Sa, non, talè, talè mesye Jòj. Sa vle di w di konsa, nan Latibonit, nan Latibonit la la, se ou ki mèt chanpwèl. Wi, paske tout moun ki mèt chanpwèl. Ok. Nèg la mèt li sèvi chanpwèl nan kachèt, li sèvi anndan kay li, kou l pran lari, li pa chanpwèl. Li pa chanpwèl. Nèg la mèt te gwo ongan, kou l pran lari, li pa ongan. Li pa ongan. Sa fè sa. Sa vle di ou menm la, ou pran lari, ou ougan, ou pran lari, ou chanpwèl. Chanpwèl. Nèg kraze m mezanmi, se pa tout bòkò k pral di sa. E tout moun konnen, nan Latibonit se mwen ki mèt chanpwèl. Se ou ki mèt chanpwèl. Mwen son bouwo, mwen son lansè. Ou son bouwo, ou son lansè. M pase tout bagay yo nèt. Sa vle di la mesye Jòj, mwen menm la, si m nan lari la tou, nan nannuit ou kwaze avè m w ap lanse m? Non, chanpwèl pa lanse moun nan lari konsa. Ou ka mache nan lari ou pa ankouraje chanpwèl, chanpwèl wè chak jou nan lari a. Ok. Sa pral depann de jan ke w mache nan lari a. Ok. Paske lari a pou tout moun nèt li ye, sof ke m konnen chak fi nou wè nan lari leswa, li gen mèt. Li gen mèt. Ok. Mezanmi. Lè w ap mache nan lari a, lè w wè chen yo tou, fò w mache okou. Ok. Lè w wè chen, fò w mache nan lakou. Ok. Menm kote konn chen le maten. Depi le swa ou pa konnen nan. Depi le swa ou pa konnen nan. E de menm mwen menm ta la tou, si m ap pale avè w nan maten, nan swa imedyatman m wè avèk yon moun, m p ap salye w. Non, e pa bagay pou kouri fè tou. Jwenn yon moun anba yon peristil ka yon bòkò tou pou renmen. Ok. Jwenn yon moun nan lari tou, ap mache. Ah, ou di yon gwo bagay la wi, paske mwen menm, m ramne tout sa w ap di yo. Ou di m konsa, se pa nenpòt moun ou jwenn anba yon peristil yon bòkò pou rele l. Sa vle di li kapab yon zonbi. Vwala menm si l te bon zanmi. Mezanmi, ban m di nou bagay. La nou avèk mesye Jòj. Mesye Jòj k ap ramne konesans nou. Mezanmi, ou menm ki swadizan ta di ke ou vle antre an kontak avèk mesye Jòj, ou menm ki ta di tou ou vle fè mesye Jòj yon kado avèk chanèl la, ou kapab ekri m, m kapab mete w an kontak avèk mesye Jòj. Paske mesye Jòj, jan l ap pale ansanm avè nou, l ap rafrechi nanm nou. E mesye Jòj, e gon, e nan videyo sa tou pou m fini, pou m fini nèt ansanm avèk videyo a, e si yon moun e lòt bò dlo, e l pa ka travay, èske ou kapab fè yon maji? Èske ou kapab fè yon maji pou jwenn, pou moun sa jwenn travay, pou l travay alèz, epi pou l voye peye w? Maji se van. Pa gen kote maji pa ka ale. Ok. Kote ou chita la, ou fè yon maji pou moun nan, li prale. Se sèl bitasyon ou bezwen konnen sèlman. Kote moun nan soti. Ok, ok. Abitasyon moun nan, noyo moun nan. Ok. Ou bezwen kote l soti pou travay pou li. Ok. Maji se van. Santi ke kòman van vante, e konsa maji a ye. Van vante, maji a ale. Maji a ale. Pa ale gade moun nan te Ayiti, moun nan te lòt bò, fò moun nan la, non. Ok. Sa vle di, moun nan te mèt nan tout kat kwen peyi a la, ou kapab travay pou moun sa. Maji se van. E mesye Jòj, e n ap fè yon ti leve m pral mou wòch la, fò w ban m yon ti esplikasyon de wòch la, epi pou moun yo plis klè. Epi konsa tou, epi pou nou kòmanse mache travay ginen an, e ou kapab pran devan paske mwen m pè mesye Jòj, paske nan lakou a la m pa ka rantre nan lakou nèg la konsa. Paske nou pral gade la mezanmi, nou pral gade la e mwen m mache ak tout chèz mwen paske mwen mesye Jòj mwen m la mache ak tout chèz mwen. Ok, mesye Jòj, kameramann nan byen pran pou nou. Nou wè sa mesye Jòj, e se yon vètman, sa vle di yon rad. Ok Kapab ba nou yon esplikasyon de rad sa, kòman rad sa fè la, si son tretman ke ou fè, oubyen si son, e kòman m kapab di sa, son e son e sakrifis ou te fè ansanm avèk rad sa. Bon, se moun nou bay lavi. Ok, se moun nou bay lavi. Ok, nou bay lavi. Ok. Alò se la ke m di nou, sa se Badim. Ok. Se la m travay. Ok. M kwè ke Apre 3 bout, 3 kout sa w wè la, Ok. nou pa gen anyen ankò. Nou pa gen anyen ankò. Sa vle di sa se yon kalbas ou di mwens? Sa se yon boulèt kanno. Yon boulèt kanno. Apati de sa ke nou tire kanno a kote ke nou ka rive. Pa gen kote, pa gen kote kanno pa ka rive. Mesye Jòj, w ap fè m pè wi. Sa vle di, pou mwen menm, menm m panse se yon kalbas li ye, sa vle di se yon kanno li ye. Yon kanno. Sa vle di si w bat bouda w nan lakou a la, y ap pete kanno nan bouda w. Pete kanno. Epi, Kameramann nan byen pran pou nou pase bagay sa, bagay sa yo nou menm sak fè ou wè ke nap soufri pou jounen jodi a se paske nou pa bay kilti nou valè se paske nou pa bay relijyon nou valè nou plis kwè nan lòt relijyon e se sak fè tou map ramne nanm nou tou mezanmi Pa jete kilti nou pou yon lòt kilti. Paske ou lòt bò dlo, se menm kilti a. Ou travèse nenpòt kote w ye a, se menm gid la ki ansanm avè w. Mesye Jòj, ba nou esplikasyon de wòch sa a nou wè ki devan baryè a la. Ok. Sa se lwa Simbi Makaya. Lwa Simbi Makaya ki la. Mèt chanprèl la. Mèt chanprèl la. La, Ok. Lè tchove, lè tout moun nèt an jeneral. Ok. Kameramann nan. Mwen menm m di sa deja, mwen fè lekti anndan pou moun nan, m fè chandèl, men se la ke mwen travay. Se deyò a ou travay? Deyò a m travay tou. Ok. Gen kèk ti travay tou, ki pèsonèl tou, nou konn fè pafwa anndan. Ok. Men, sa se pi gwo badim, e la tout fòs yo ye. Se la tout fòs yo ye. Se la pou jwenn tout enèji a. Tout enèji a. Nèt. Ok, kameramann nan leve pou nou. Sa vle di la, nan wòch sa, e ou plase Simbi Makaya. Simbi Makaya. E nou konnen, nan rit chanprèl la, Simbi Makaya, se yon antèt, pa vre? Wi, se yon antèt. Ok, Simbi Makaya tou, e se li ki pile, se lwa sa ki pile fèy la. Wi, bon, nou ap pale de lwa, epi n ap pale de eskòt de lwa. Ok. Se lè nou tonbe nan Simbi Makaya, mèt fèy la, Ok. tonbe nan gran bwa. Ok. Alò ke eskòt lwa yo, lwa tèlman anpil. Ok. Pafwa, ou ka di Simbi Makaya pou Latibonit, epi lè w rive Okap, yo pa di w Simbi, yo di w Gran Bwa. Yo mèt Gran Bwa, ok. Men toujou konfonn lwa yo trè byen. Ok. Pa gen de lwa, yon sèl lwa ki gen. Yon sèl lwa ki gen. Sa vle di la, mesye Jòj, e moun ki toujou ap di yo gen, sa se lwa pa m, sa se lwa pa m. Egzanp, m kapab di, mwen gen bosou. E bon sa se bosou pa m. Poutan li pa bosou pa m vre. Nan bitasyon bosou danse nan tèt mwen, li danse nan tèt ou, li danse nan tèt lòt. Men gen moun tou. E èske w wè sa fezab pou yon moun tankou e rayi yon moun pou lwa? Rayi yon moun pou yon lwa se yon pakèt bagay. Gen mèt lwa pa w gen pèsonèl, an n pran konparezon, mwen gen mèt Toudifèn, sa se yon lwa pèsonèl pa m. Mwen gen bosou se lwa lafanmi an, mwen gen dantò, lwa lafanmi an. M ka gen yon gid ki pèsonèl avè m. Avè w. Men, tout lwa ki la, e lwa eritye a yo ye. Tout lwa eritye a. Tankou towo Gichèn sa menm, tankou towo Gichèn sa menm, sa vle di la, lè ke ou travèse a lada, nou pa di mouri non. Lè ke ou travèse a lada, sa vle di se pitit ou ki pral travay la. Pitit ou ki pral travay la. Mezanmi, tande byen. Paske. Ou pa bezwen pou travèse a lada. Ok. E depi timoun, w ap travay pou timoun nan travay avè w. Pou timoun nan ap travay ansanm avè w. Pou konn tout prensip kay la. Pou konn tout prensip kay la. Paske lè w ale pou e pa yon moun k ap vin di. E pa lè m prale, lè m fin ale, epi timoun nan pral konn plas, papa l te gen tèl e tèl bagay. Alò, gen yon pakèt moun ki ap di, yo vin kay lakay mwen, yo renmen 3 krich, 3 boutèy. Ok. Men ou pa konn poukisa. Ok, vwala. Se avè l nou fè tout bagay, nou fonksyone, nou fè tout maji, avè l nou antre lòt bò, avè l nou fè tout, antre soti. Se avè l ke nou fè tout. sa ke nou gen pou nou bay moun viv. Ok.